N ap di Bilolo ak tout pèp ayisyen alawonnbadè, kèlkeswa kote ou ye, kit ou Ayiti, kit ou nan lòt peyi. Jodi a, nou vin di ou, anba tout kalamite ke ou ye, anba tout pwoblèm ou ke ou ye, sonje egzistans zansèt yo. Sonje ke lwa yo egziste, yo toujou ansanm avèk nou. E pandan n ap panse a lwa yo, panse avèk lanati pou nou trete pyebwa yo byen, pou nou trete plant yo byen, e pou nou kenbe sante nou chak jou an bon eta. Jodi a, Manbo Kouzin nan prete vwa Cécile e tout komite an ki fòme Cécile pou l di w bon Makaya 2022 e bon konba 2023. Makaya, men solèy la pe leve.